Mwen pral fè nou yon konfidans aswè a. Donk, ki trè enpòtan, avan menm ke avan menm ke mwen woule grenn mizik sila de Mystère Divin. Genyen yon gwo maestro nan peyi Chili ki sot marye dènyèman. Misye se maestro Jonas, ke m salye, e madanm ni tou. Men malerezman, nou pa t ka jisteman, ban m update moun k ap konekte yo, ok? Ban m update sa a. Paske gen anpil moun k ap konekte, fò n met limyè sou yo, ok? Fò n met limyè sou moun yo. Bon, wè, pandan m di fòk nou met limyè sou moun yo, Woodley Dorciné gentan di mete limyè sou li. Ok? Tankou m te konnen, wi. Ok? Men madam, mesye, m t ap di ke talè an ke te genyen yon gwo festen, jan granparan yo konn di lontan an, nan jou pase yo. Se te maryaj, se te maryaj yon gwo maestro nan peyi Chili. Men mwen pale avèk yon gwo gason nan peyi Chili, mwen pale avèk yon gwo moun nan sektè an ki jisteman fè m konprann yon ansanm de bagay. Lè n ap pale, donk misye te rele m pou de bagay pèsonèl ki regade mwen menm avèk li. Epi li di, men Ricky Joe, yon gwo maryaj konsa, m pa wè w nan maryaj la, sa k pase? Bon, m di misye ke m pa oblije nan tout aktivite yo. E ankò plis, m pa t konnen aktivite sa a. Ok? Misye di, se vre, sa k pase? Paske p ap gen limyè si w pa la. Bon, m di misye, si nou konn sa bagay lan ye deja, m pa oblije donk ap fòse moun fè bagay ke yo pa vle fè. Donk, si n konnen ke p ap gen limyè si Ricky Show pa la, si ti nèg chòv la pa la, donk nou gen pou devwa, nou gen enterè, nou dan lobligasyon pou ke nou degaje n, nou fè Ricky Show la. Osi senp ke sa. Nou menm nou gen bagay ke n ap vann, ok? Osi senp ke sa. Donk, nan echanj ke m te gen avè zanmi an, epi l ap di m ke, donk, li te wè prezans, donk, anpil lòt gwo moun la, men, li si e sèten ke si platfòm Ricky Show an te la, donk nou menm nou t ap vann aktè yo yon lòt fason. Jodi an, sa k fè anndan sektè pa nou an, lè genyen konsè, lè genyen gala, lè genyen maryaj, lè genyen lòt aktivite, nou pa ka jwenn de medya oubyen de atis tou k ap mande medya pou ke yo ba yo de entèvyou. E w wè sa m pral di an la li trè fò. Paske gen anpil atis ki anndan sektè pa nou an, ki pa konn sa y ap fè vre. Gen anpil gwoup ki pa konn sa y ap fè. Sektè sekilye an, lè pa egzanp Shabba wè Guy Wewe yon kote, se kouri l kouri al pale avè l, a fò w ban m yon entèvyou. Ou konprann? Paske l gentan konnen depi pwojektè a bwake sou li, se limyè ke yo pral mete sou li. Men sektè pa m nan, konbyen fwa nou wè gen de aktivite k ap fèt, ou wè de atis ap pale, ou konprann, ou pa wè sa anndan sektè an. Ki vin fè ke nou tout vilnerab. Se pa le fèt ke n pa gen gwo moun anndan sektè an non. Men, jan ke n ap fè bagay yo jodi a la anndan sektè an, nou pa ka gen limyè sou nou. Alò, jan ke m di nou an, se te yon gwo maestro k t ap marye. Men, jodi an la a, ki moun ki konnen ke men ki atis, men ki gwo moun ki te la, men ki gwo pastè ki te la, men ki gwo antreprenè ki te la? Limyè etenn sou tout moun. Rezon an senp, nou poko wè nesesite pou ke nou komèsyalize bagay yo, pou n medyatize bagay yo. Mwen menm se sa platfòm Wikishow an jodi an la ap fè. Nou di ke ouvèteman, nou menm avèk nouvèl jenerasyon sa, nou kapab jisteman konstwi. Jodi a m pa nan de platfòm k ap fè bagay a la vole, si l bon l bon, si l pa bon tou l pa bon non. Ok? Donk nou menm nou trè dirèk avèk tout moun. Nou diw ke jodi a nou dan lobligasyon pou ke nou pale de lajan, pou ke n pale de biznis, pou n komèsyalize tèt nou davantaj. Osi senp ke sa. Te gen anpil atis donk nan maryaj lan, men jodi an la, ki atis ke w ka di m ki te la? Tout moun te pase inapèsi, tout moun te pase jisteman à l'ombre. Ou konprann? Pa gen moun ki wè moun. Se diferans sa a platfòm Ricky Show an jodi an la ap fè atè an la. M pa pral di sèlman Chili paske m tout kote. Ok? Donk se diferans sa ke n ap fè jodi an la. E m di platfòm yo tou, pran men n mesye dam. Ok? Mesye dam pran men n. Si n se platfòm, lè n soti, rasire n ke n soti. Ok? Pou nou mete limyè sou moun yo jan jan Ricky Show ap fè l nan vil la. Ok? Paske bagay yo gen yon jan yo fèt. Ok? Donk gen anpil moun k ap di jodi an la, yo toujou wè m abiye avèk manyè, yo toujou wè ke m ap pale avèk manyè, men pou fè l frè m, fòk ou konnen sa bagay lan ye. Ok? Fòk ou konnen sa bagay lan ye pou fè l. Ok? Donk jodi an, m te vle di n sa. Gen anpil jèn atis ki nan peyi Chili jodi an la e m ap swiv yo de trè, de prè ok, m ap swiv yo de prè. Donk ann leve nivo, lè w se atis fòk ou prè donk a tou moman. Ou kab jisteman al nan yon gala, nan yon konsè, donk fòk ou prè pou medya. Medya a di w, ah m bezwen yon antrevi nan men w wi, fòk ou prè pou ba medya a li. Ok? E si n te entèlijan, se nou menm pou ki t ap mande E bay mwen kèlke segond, donk m gon moun ki rele m la. Ok, bon m fèmen l, m pa konn sa m fè la non. Ok? E alò bay mwen kèlke segond. Ok, donk, si ke nou te vreman entèlijan, se si e sèten ke lè nou wè yon medya yon kote, se nou menm ki t ap mande l antrevi. Paske menm lè yon moun genyen yon grenn moun k ap swiv li sou platfòm li, grenn moun sa ka poko rekonèt ou oubyen fè konesans avèk ou, donk lè moun nan pral pale de ou menm oubyen videyo ou pral pase, donk gen yon grenn moun ki pral wè w. Devwa w kòm atis, devwa w kòm gwoup, devwa w kòm aktè, kòm antreprenè, kòm figi piblik, se toujou rasire w ke ou an mezi pou ke ou toujou pale. Ok? Donk, jodi an, m te vle di n sa. Donk, nou ka fè bagay yo yon lòt jan. Kominote an la a, li vyèj. Toujou, ok? Si n vle n ka fè. Ok? M t ap di yon zanmi m sa dènyèman. M di l ke kominote an la a, li vyèj toujou. Paske, ban m di nou yon bagay, menm jan ke pa egzanp Etazini, nou toujou wè Guy Wewe, nou toujou wè Diyosa, nou toujou wè Konpa Events, donk nan tout, nan tout pwogram yo, pa t ap genyen eksplozyon sa, ou di mwens tout limyè sa de atis yo, de gwoup yo, de pwomotè yo, si ke pa t genyen de platfòm, de medya k t ap vann yo. Ok? Etazini kòman bagay lan ye? Mèt gen yon ti bagay nan yon chanm kay, ou wè moun nan medyatize l, li fè lòt moun wè l. Epi, Kèlke zè aprè ou wè li fè le tour du monde. Li pran rezo an pou li. Se sa pou nou fè jodi an la. Fò nou entèlijan. Ok? Fòk nou entèlijan. Jodi an, lè n ap fè aktivite yo, yonn nan enstans ki ka ede n vann aktivite yo se medya a. Ok? M pa pral di se Ricky Show, men si w entèlijan w ap konnen ki medya ki ka vann ou. Aussi simple que ça. M pa pral di se Ricky Show non. Ok, men jodi an la, ou konprann, donk nou sa n ye nan vil lan, donk si w ap fè yon aktivite, ou konprann, ou pa rele Ricky Show pou n pale koze, pou n pale biznis, sa se ou. Ou konprann? Limyè ap etenn sou ou. Ou konprann? Limyè ap etenn sou ou. Donk, m te vle di n kisa? M te vle di n ke mwen vle wè yon kominote ki ap monte e nou ka nou ka fè l si n vle. Ke se swa nan sektè sekilye an, nan sektè pa m nan, nou kapab. E tou lè 2 sektè sa yo nan kominote an la, tou lè 2 vyèj toujou. M al nan yon aktivite nou Kamas, sektè sektè an vyèj toujou. Sektè pa m nan vyèj toujou. Men jodi an n bezwen de aktè, de moun ki konprann e wè nesesite pou n di, oke pa gen pwoblèm. Ann kòmanse medyatize bagay yo. Ok? Donk m wè 2 platfòm ki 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 wè bagay yo yon lòt jan, donk ki gen yon lòt vizyon dè choz, ban mwen fonksyone avèk yo. Ok? Si n pa fè l konsa, limyè ap etenn sou nou. Menm lè n te fè yon gwo aktivite, menm jan avèk maryaj Maestro Jonas lan. Se youn, m wè, m wè bagay yo, donk m wè te gen koze. Men, ou pa medyatize l, donk limyè etenn sou ou. Paske mesye pa jwe a bagay serye. Lè ou medyatize afè w mesye, ok, se yon pwen anplis. Ok, se 2 pa davans ke w genyen ènemi an. E m byen kontan ke artiste Sadrack Saint-Cyr, donk nan mwa d'avril lan ap vini avèk ènmi an pran nan echekimat. Paske mesye fòk nou wè ènmi an pran nan echekimat, ok. Donk vreman m te vle, m te vle donk sinyale nou M te vle jisteman pòte presizyon sa a pou anpil moun. Alò, se pa pou sèlman sektè pa m nan non. Men, pa egzanp, ou se yon antreprenè, w ap fè yon, yon, yon grand premyè. Fòk ou konnen, donk, ou pa ka fè l san medya. Fòk ou konnen ou pa ka fè l san medya non. An ou se biznisman, donk w ap louvri biznis ou, w ap fè yon gala, w ap fè yon peti konsè, w ap fè yon aktivite, ou pa envite medya, limyè ap etenn sou ou. Fòk nou aprann medyatize bagay yo. Se lè sa nou pral kòmanse wè fòs nou. Ou pa toujou wè sa? Lè bagay yo ap pase Etazini, Kanada, donk ou chita dèyè devan peti ekran ou, smartphone ou, hein, laptop ou oubyen televizyon, donk ou wè jan bagay la swa, jan ou renmen l, se menm jan an. Se menm jan wi. Men, si w pa konprann sa, bon, ou wè, espri tranzit. Donk, m poko ka lage l paske m poko gen feu vert lan, men n ap wè sa bagay yo ye. Donk, jiska prezan m gen yon videyo la ke m gen nan men m, m poko janm lage pou nou. Ok? N ap wè koze. Donk, jodi an la se Ricky Show k ap fè koze nan vil la. Si yon nèg pa vle dakò l, sa se ou. Men mesye dam, jodi an la se Ricky Show k ap fè koze nan vil la. Ok? Donk, e lè pa egzanp ou gen yon aktivite, ou konprann? Ou pa kontakte Ricky Show, limyè ap etenn sou ou. Nou wè m te fè l nan Festi Music premyè edisyon avèk Gaspard Louis. M fè l nan Espri Tranzit. M ta pral fè l nan aktivite Nunca Mas la, men m te pran sa two ta, m pa t rive a tan. E m ap rasire m ke pwochèn fwa lè ap fè yon aktivite, pou m met limyè sou yo. Paske m renmen bagay jèn ap fè. Ok? Men, yonn nan bagay ki enpòtan mesye, yon moun depi w gentan, depi m konnen w konnen Ricky Show atè a la, w ap fè aktivite w, ou pa envite m mwen m pa prale. M ka toujou ale nan yon aktivite ke yon moun ki poko konnen m atè a la. Paske m konnen l poko konnen m. Men ou konnen Ricky Show atè an la, w ap fè aktivite w, ou pa envite m, m pa prale. Pa egzanp, Gaspard Louis la ap fè Festi Music dezyèm edisyon ap fèt la, Gaspard Louis pa kontakte m, m pa prale mwen menm. M pa prale. Sa m klè avè Gaspard sou li. Ok? Byen bonè Gaspard Louis ap kontakte m pou n pale koze, pou n gade pou nou aranje nou. Osi senple ke sa. M te ale nan nan premye an se paske m konnen ke Gaspard Louis nou potko te vrèman gen de trè bon rapò, ou konprann, misye potko konnen platfòm nan, ou konprann, m di fòk m al mete limyè sou Gaspard Louis. Ok? Men, si w gentan konnen m, alò se pa sèlman Gaspard Louis non, men si w gentan konnen m nan vil lan, nan kominote an la, ou konprann, m ap fè koze. Se mwen ki ka ba w sa w bezwen an. Epi, ou konprann, ou just fè bagay pèsonèl, ou panse m pral la. Ah, mon frère, ma sœur, ou chire wi. Ou pap jwenn mwen nan vil la. Ok, jou sa m prefere al Viña del Mar, m al Valparaíso, ou konprann, m al nan plaj, nan pisin, ou pap jwenn mwen le jou. Epi sa w tande a, limyè etèn sou ou. Paske sa w ap bezwen an se Ricky Show k ap ba w li. Osi senple ke sa. Donk, bagay yo anpil la, bagay yo anpil, men nou pral jisteman Nou pral jisteman resevwa Guy Donk menm sous la, donk via Zoom. Donk pandan ke n ap fè setup yo, ann beni avèk.